Bonjou timoun yo, mwen salye ou trè fò depi Florida. Mwen sonje ou anpil e m kontan pou ou ka tande vwa mwen jodi a. Bondye beni ou. Nan ti videyo sa yo, m ap voye kèk devosyon pou nou e n ap kòmanse nan 7 abitid. M konnen nou repase sou yo souvan e pwofesè yo ap toujou anseye ladan yo, men m ap ranfòse lide sa yo pou n ka kontinye fè abitid sa yo devlope lavi nou pi fò toujou. Premye abitid la, ou konnen l, se viv pwoaktif. Ok, m ap ba w ti anglè a tou. Nan anglè, li se be proactive. Nou ka repete sa? Be proactive. Ok, viv pwoaktif. Vèsè ki akonpanye sa, se Galat chapit 6 vèsè 9. Vèsè a di nou pa janm bouke fè byen, paske si nou pa dekouraje, n a rekòlte lè lè a va rive. E lè pwomès Bondye yo reyalize nan lavi nou, sa fè nou gen anpil lafwa. M ankouraje nou, pa janm bouke fè byen. E kontinye fè sa ki bon, paske Bondye ap ban w yon rekòlt, yon rekonpans ki plis pase sa ou ka imajine. M ap ba ou vèsè sa nan anglè a tou. Galat 6 vèsè 9, pa janm bouke fè byen, paske si nou pa dekouraje, n a rekòlte lè lè a va rive. Nan anglè, m ap ba ou premye pati a sèlman, ki se pa janm bouke fè byen. Nan anglè, ou di l konsa, Galatians 6 verse 9. Repete sa. Galatians 6 verse 9. Let us not become tired of doing good. Let us not become tired of doing good. M panse nou ka di sa ansanm. Let us not become tired of doing good. Yon fwa ankò. Let us not become tired of doing good. Galatians 6 verse 9. Epi n ap fè yon ti meditasyon ansanm. Meditasyon, kisa li ye? Li se lè nou reflechi sou yon bagay. Nou pran plis tan e nou reflechi, nou pase lide yo nan tèt nou, e nou medite sou li. Ok, nou gen 4 meditasyon jodi a. Premye a, mwen konnen mwen kapab. Ok, lè nou ap viv pwoaktif, nou bezwen gen panse sa nan tèt nou, nan kè nou. Nou bezwen kwè, mwen konnen mwen kapab. Tout moun di sa ansanm. Mwen konnen mwen kapab. Dezyèm nan, se mwen menm ki chwazi sa mwen fè. Se mwen menm ki chwazi sa mwen fè. Ok, ou menm, lè ou ap viv pwoaktif, ou ap reyalize, ou menm se yon moun ki gen otorite sou lavi ou. Se pa lòt moun ki kontwole kò ou, se pa lòt moun ki fòse ou fè tèl bagay, men Bondye ba ou lespri, lespri pa ou, pou ou menm ka fè chwa pa ou. Ok, se mwen menm ki chwazi sa mwen fè. E mwen chwazi sa mwen panse, e mwen chwazi nan kijan mwen konpòte mwen menm. Ok, se tout sa ki soti anndan nou. Nou gen yon volonte e nou gen kapasite pou nou fè bon chwa pou Bondye chak jou nan lavi nou. An nou viv pwoaktif. Twazyèm meditasyon an. Mwen pa bay lòt moun tò pou sa mwen fè, ni sa mwen pa t fè. Ankò, mwen pa bay lòt moun tò pou sa mwen fè, ni sa mwen pa t fè. Ok, sa vle di, si mwen fè yon bagay ki pa bon, mwen bezwen rekonèt mwen te fè l, e mwen deklare l, mwen mande moun eskiz, e mwen deklare mwen p ap fè sa ankò. Ok, li enpòtan pou nou pran responsabilite tout sa nou fè e tout sa nou pa fè. Si nou te bay pawòl nou, nou t ap fè yon bagay epi nou pa fè l, kounye a nou bezwen pran responsabilite pou nou pa fè sa ankò. Dènye meditasyon an, nimewo 4. Mwen toujou fè sa ki bon menm si moun pa mande m, ni lè pa gen moun k ap gade m. Sa vrèman enpòtan pou nou viv pwoaktif. Mwen toujou fè sa ki bon, menm si moun pa mande m, ni lè pa gen moun k ap gade m. Ok, annou mande Bondye pou l ede nou viv pwoaktif chak jou nan lavi nou. Mwen renmen ou e mwen priye Bondye beni ou an abondans, o non de Jezi. Amen.